Bonjou, bonswa, sa depan lè ou pral gade videyo sa. Nou konnen depi n tande vwa sa, se Sorin Aktivite ki nan kay la. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la, pataje videyo yo, kite yon like pou sèvis la ka rive pi lwen. Ebyen, videyo sa nou pral gade jodi a la ansanm avè m, m pral moutre nou kijan ou kapab fè yon metye ki byen fasil Brezil, men pou fè metye sa, fòk ou genyen sa yo rele w CNIH Brezil la. Si w pa vle di CNIH, ou kapab di lisans. Lisans la, sa vle di pou kondwi machin, sa vle di si se Ayiti ou te ye. Men nou konnen Ayiti, lisans pou kondi vwati se A, men Brezil, pou kapab kondi ti machin piti se B. Sa vle di depi w vin Brezil, ou kapab fè lisans B a, lè sa a, w ap ka aprann metye sa. Baww! Ebyen se lisans sa pou genyen pou kapab kondwi sa yo rele empilhadeira. Ebyen se yon metye, si w fè l, w ap kapab fè bon kòb pa mwa Brezil. E se yon metye tou, si w ale nan kenenpòt lòt peyi nan mond lan, w ap jwenn sèvis alèz. Nou konnen gen anpil gwo peyi, yo gen gwo èpòt, yo genyen gwo endistri, anpil gwo makèt, sa vle di yo toujou bezwen moun nan pwofesyon sa. Pou kapab chaje trelè, dechaje trelè, tout bagay nèt. Sa vle di se yon metye depi w fè l Brezil, w ap kapab fè kòb. E nan fen videyo a, m pral montre w kijan pou fè enskripsyon, kijan pou fè tout pwosesis yo pou w kapab aprann metye sa. Ebyen, kote nou ye la, se nan yon lekòl leta nou ye. Lekòl sa li menm gen l nan tout Brezil. Kenenpòt kote w ap viv Brezil la, gen lekòl sa. Ou gen dwa pa jwenn li nan yon ti vil piti piti, men tout gwo vil yo, gwo seri de vil, tankou ou gen dwa ki pa kapital, w ap jwenn lekòl sa, se yon lekòl leta li ye. Ebyen, lekòl sa li menm, yo fè kou pwofesyonèl tankou transpò. Transpò a, sa vle di moun ki kondi kamyon, bis, e gon bagay ki rele w van. Van li menm se minibis yo. Kou bagay nou wè y ap mennen timoun lekòl, se jan de bis sa yo. E se yon bagay tankou li menm, mini van li menm pou kondi l Brezil, tankou se yon peryòd li ye, se 6 zèdtan. Tankou gen zòn, se 6 èdtan pa jou. E konsa tou, ou gen dwa jwenn yon travay, yo peye w 12 èdtan, tankou 6 èdtan nan maten, 6 èdtan nan aswè. Lè sa a, w ap kapab fè bon kòb nan metye sa a. Enben, anndan la, yo fè tout kou sa yo. Tankou, pou fè kou sa a, si w ap travay nan transpò, pa egzanp, w ap travay nan yon konpayi ki genyen empilhadeira, ki genyen ônibus, bis, ki genyen kamyon, ki genyen trelè, gon seri de kou ou pral fè, ou p ap peye yon goud. Lè sa a, w ap fè l nan stil resiklaj. Men pou fè kou sa yo, si w te gen lisans B pou kondi vwati a, fòk ou ale yon kote ki rele Detran Brezil, bagay sikilasyon Brezil, pou w kapab chanje tip lisans ou genyen an, tankou si se B li ye, lè sa ou ka voye l C, ou ka voye l D, pou w kapab kondwi jan de bis e trelè, jan de bagay sa yo. Se konsa li ye Brezil, e lekòl sa se yon lekòl leta li ye. Gen kou ou peye, gen kou ou pa peye. La a se kote yo resevwa w pou kapab fè enskripsyon, pou kapab di men sa w bezwen. Tankou avèk kanè travay Brezil la, tankou si w ap travay yon kote ki genyen transpò, tankou nan yon endistri ki mande bagay sa yo, gon seri de materyo konstriksyon tou, yo konn pran moun pou kondwi empilhadeira. Empilhadeira se ti aparèy sa n ap gade a. Gen plizyè fòm. Gen manyèl, gen elektrik tou, gen plizyè fòm. Sa vle di se ou menm ki pral konnen nan kisa w ap plis adapte w. Anndan la a, se kote yo met dlo pou moun bwè. Se yon gwo lekòl li ye, lekòl leta, fò m di nou sa. Gon seri de lekòl, lè w antre nan yo, si w konn ale sant pilòt, si w konn ale sant pilòt ki Pòtoprens lan, lè sa a w ka gon referans avèk lekòl teknik sa yo. Men lekòl sa yo se leta, yo pran swen yo, yo toujou pwòp. Lekòl sa li menm li rele CENACH. Lekòl sa w ap jwenn li nan tout Brezil pou w kapab aprann sa yo rele kou transpò a. Pou kondwi bis, pou kondwi van, pou kondwi trelè, pou kondwi kamyon, tout bagay sa yo. Sa vle di, gade videyo a byen, nan fen videyo a m pral montre nou kijan pou fè enskripsyon, konbyen kòb w ap peye, ou kapab fè sa nan katon kredi, ou kapab fè sa nan katon débito, sa vle di ou ka peye kach tou, sa pral depan de ou menm, de mezi pòch ou. Son kou efè m pral fè l paske se enskri m t al enskri jodi a. Tankou pi devan m pral fè teyori, lè m ap fè teyori m ap fè yon videyo sou teyori tou pou nou kapab wè kèk bagay pou n ka gen ide. Apre sa m pral fè pratik. Men pou fè kou sa l ap dire 4 jou. Se pa yon bagay ki pran anpil tan. Y ap ba w baz la ou menm, lè w fin fè kou a, lè sa a ou prale kote w ap travay la oswa si w gen yon zanmi w Brezil, l ap kapab ede w nan pratik. Kòm mwen menm kote m ap travay la, m gen yon patnè misye se pwofesè li ye. Sa k fè m ale nan lekòl sa a, papye yo pral ba ou a, lisans yo pral ba ou a, se yon lisans entènasyonal li ye. Kenenpòt lòt peyi ou rive w ap kapab travay avè l. Se sa k fè m fè l nan lekòl la, apre sa mwen menm, m pral kontinye fè pratik avèk patnè m ap travay nan kote m ye a. Se sa k fè m al fè kou a. Men misye te vle pou m te kapab fè kou a ansanm avè l. Lè sa a, m pa t ap gen lisans nan men m. Sa n ap gade yo la a, se yon seri bagay ki gen anndan la. Gen pisin. Lè m di pisin nan, sa vle di gen yon lekòl natasyon anndan an. Ou kapab vin aprann naje pou w ka patisipe nan Jeux Olympiques. Genyen bagay anndan la a, tankou chak samdi, dimanch, ou kapab vin avèk fanmi w la, ou distrè w. Gen anpil bagay anndan. Gen bibliyotèk, gen anpil bagay anndan la, gen lòt kou yo fè tou. Sa pral depan ou menm, kisa ou vle aprann. Sa vle di toujou gade videyo pou n ka jwenn plis enfòmasyon pou lè w Brezil, w ap viv Brezil pou w kapab benefisye yon pakèt kou. Papye sa n ap gade la, se papye kote mwen fè enskripsyon. Paske se yon kou mwen pral fè. M ap peye 390 reais. 390 reais sa la, se papye yo ban mwen resi kòm m peye, yo ban mwen se yon kontra. Paske Brezil, kenenpòt lekòl w ale a, kenenpòt sa w pral achte a, yo ba w yon kontra. Sa vle di ou gen dwa pa vle fè kou a ankò, anvan kou a kòmanse le 23, m gen dwa malad, m ka gon pwoblèm. Avèk kontra sa, m ap annik, yo ban mwen yon email, m ap annik mande w mesaj, m ap di m pa kapab, men tèl bagay. Men, lè w t ap siyen kontra a, yo gon seri de bagay yo di w, paske ou gen dwa pèdi nan kòb la, ou gen dwa remake pou yon lòt lè, pou w kapab fè kou sa. Paske se pa yon kòb yo pral remèt ou konsa. Paske nou konnen tout bagay se kontra wi. La a se non, kote nou wè ti papye mete koulè sa yo la, se non m ki la, se yon seri de dokiman, pyès mwen, CPF, RG, tout anlè yo la. Men ni se sèvis sosyal, e di transpò, sa vle di se yon bagay yo fè. Si w ap travay, m di sa deja, si w ap travay kanè siyen nan transpò, Brezil, kou sa w ap fè l ou p ap peye yon goud. Men, si w ap travay yon kote ki pa gen kou sa, ki pa gen transpò, lè sa w ap peye 390 reais pou kapab fè kou empilhadeira. La se non elèv la, se non m ki la a, anba la se RG, dokiman, se yon bagay byen fasil, CPF, tout bagay sa yo. Men ni, se kontra ki nan men m la. Paske mwen menm, m ap fè kou sa nan katon kredi, m ap peye l yon 2 fwa, 3 fwa. Sa pral depan nonb de fwa ou vle peye kou a. Yo pa egzije w, yo di w gon limit. Sa vle di ou menm ki pral konnen, si w vle tou, ou ka peye l kach. Ou ka peye l kach tou, men mwen menm m deside peye l nan katon kredi. Kote m ap montre nou avèk dwèt mwen la, se jou kou a ap kòmanse. Se 19 è pou 21 è 30 nan jedi, menm lè ankò, nan vandredi, menm lè ankò. Kounye a la, nan samdi, nan samdi, kou a ap kòmanse 8 è edmi pou 4 è. Sa vle di nan samdi a, se pratik m pral fè. Se pratik ou pral fè, sa se tout kontra yo, tout bagay yo montre w la, tout prensip yo. Sa vle di si w ta renmen kanpe kou a, ou pa ta renmen fè l ankò, men kijan y ap remèt ou kòb la, ou si yo p ap remèt ou tout kòb la, si se remake pou w remake kou a ankò. Sa vle di tout kontra yo la, paske Brezil, tout sa w ap fè se kontra li ye. Ou achte yon bagay la, yo ba w kontra, yo ba w tout bagay, yo ba w garanti tou. Paske gon seri de bagay lè w achte yo, yo ba w garanti, oswa ou menm, ou peye garanti a pandan yon tan, pou si bagay la gate, se menm jan tou. Sa vle di tout sa n ap gade la yo, se kontra pou kou a. Sa vle di se yon kou, depi w fè l Brezil, w ap kapab travay alèz. E kou sa li menm, si w fè l tou Brezil, w ap ka fè bon kòb pa mwa, se anviwon 1800, 1900, 2000, sa pral depann de konpayi w ap travay ladann nan. Paske gen konpayi ki peye kou sa jiska 3000 reais. Sa pral depann nan ki zòn ou ye, nan ki vil e nan ki konpayi w ap travay, ki kote w ap travay, paske nou konnen bagay yo se konsa yo ye, se pa tout kote ki peye menm jan. Sa pral depann de zòn w ap travay la, de patwon w ap travay avè l la ki pral konnen konbyen kòb y ap peye w. Men li gon pri de baz pou w kapab touche. Baw!